Yon jan pou mete. Bonsoir. Salut. Kiyès moun bezwen? Mwen vini la, se m pa m t ap vin la. Lopital la ouvè, epi se pa randevou mwen te la. So, m jis vin isi, m pa viv isi, m vini pou m vin fè apatman la, so m ka kraze la pou m fè yon lòt kay. Oh, mesye! Ki kote m pwale lè w kraze kay la? Se de tout lavi m, se la m fè l wi. Kote m pwal, kote m pwal rete? M pa konprann si m pa te konnen tou. M pa gen fanmi isi, so m vini pou m kraze la a, pou m fè lòt kay, pou m vin mezire la, so m p ap ka fè anyen pou ou. M pa gen manman, m pa gen papa. Silvouplè, ban m yon chans m kapab rete la. Kòm m tande se yon moun ki gen lajan, m kapab lave pou ou, netwaye kay pou ou, ka ban m chans pou m rete la, m pa gen kote m pwale. Bon, mwen menm pèsonèlman m p ap viv isi. M p ap viv isi, se lòtbò m t ap viv. Dakò, mwen rantre, so m pa kwè w ap ka fè jan de bagay sa yo pou mwen, paske m p ap viv isi. Mesye, mwen menm, jan m wè w se yon bon moun ou te ye. Mesye, ban m yon chans m ka ret nan kay la non. Waw, so, m di w sa. M konnen ou pa gen kote pou ale touswit, men m ap ba w delè 10 jou. Lè m retounen pou m fin kay la vid epi pou m kraze l, paske m ap vin avèk tout moun ki pou fè mezi pou mwen. 10 jou, mesye, lè w ban m 10 jou, ki kote m pral lè w 10 jou? Ki kote m pral, ki kote m pral rete? M pa gen kote. Chache, chache, paske so, m bezwen la, m bezwen kay la. M bezwen kraze l. Men ok, m ap panse pou mwen. Pa di w ap panse non, delè 10 jou m ba w, ok? So, jan m di w lan, m ba w delè 10 jou epi m prale, epi lè m tounen sou 10 jou, m ap vini pou m fè preparasyon an ke m ap bezwen la, ok? Bon, ok, m ap panse pou mwen. Ebyen, ok, pa di m ap panse, fò w fè sa 10 jou. Dakò. Dakò. Mwen k ap pase mizè sa. Depi m piti mwen leve pou sèl mwen. M pa gen manman, tandiske m gen papa. Men mesye a vini, li ban m 10 jou sèlman pou m soti. Gade mizè lavi m mesye. O Bondye, pouki se mwen k ap pase mizè konsa? Sèl pa sèl moun te rekonèt nan zòn nan, se pastè li te ye, li leve li pati. Ki kote m prale kounye a? Li ban m sèlman 10 jou. Ki kote m prale? M pa gen pèsòn. Sa sanble yon nèg m rekonèt. Nèg sa yo tèlman dezòd. Ap joure granmoun, joure tout moun. Bon m avanse kote l m wè, paske genlè apa l gen valiz, genlè nan lari l ap dòmi. Ah non, kolera deyò, sa byen pou manyen misye paske nèg, nèg, oh, genlè, oh, sa w gen nèg? Nèg sa w gen? Oh tonton, bonjou tonton. Nou tèlman fè dezòd nan zòn nan la, n ap respekte granmoun, nou pa gen okenn lapèn pou granmoun, nou joure tout moun kounya. Epa w a valiz yo mete w deyò. Tonton, bonjou tonton. Kòman w ye pitan? Tonton m la. Wi m wè w la, men m wè la w ap dòmi. Se anpil jou m gen la wi tonton. Anpil jou? Sou kote m t ap viv, Pandan m ap viv la, mèt a kay la di kowonaviris deyò. Wi, kowona nan mond lan, kowona gaye tout mond lan nèt. M di konsa, kowona fè yo fèmen lekòl, yo fèmen tab domino, yo fèmen legliz. Lè wi, legliz fèmen, m konn sa. Yo fèmen mache. Machin pa vwayaje, avyon pa vwayaje. Kounye a tou, li di m mete m deyò. Sèl semetyè yo poko fèmen. M pa konn si bò kote w la yo fèmen kino la. Bon, m pa konnen, men sa fè w pa semetyè yo pa fèmen semetyè yo menm. Sanble yo vle, tonton. Men tonton. Men genlè e kle a yo pa jwenn ki fè yo pa fèmen. Sanble sa, tonton. Li gon 40 an ki prèske parèt la. Yo di depi yo jwenn ou deyò, sa w ye a y ap pran. Se pa 40 an yo di, se karantèn yo di pito. Karantèn. De tout fason, m p ap pèdi tan, m pral lakay manman sa, men a kondisyon. Mwen konnen w se yon nèg ki dezòd anpil, fò w pa fè dezòd. Paske mwen a yon sèl neve mwen gen nan kay la avè m la la Ayiti, afè bagay Konora, m pa konnen kilè l ap antre. Li pa rele m pa konnen, m bezwen konpay nan kay la, e sa k fè m pral avè w. Pou ka sèvi m konpay nan kay la, ou tande pitan? Tonton, bon moun m ye, tonton. Ou di se bon moun ou ye? Tonton, bon moun m ye. Paske m pase anpil chòk deyò a, tonton, bon moun m ye. Pa gen pwoblèm pitan m, ann ale. Ok, tonton. M t ap pran wout la, m oblije retounen pou m ale lakay la, m pral depoze w. Apre sa, m a retounen ale kote m prale a. Ok, tonton. Mèsi wi, tonton. Ou pwomèt mwen ou p ap fè bouch mwen long jan l long lan? Non, tonton, bouch ou p ap long, tonton. Sèl deyò ki ka long. Oh, kiyès ki dèyè la? Wi, sista chérie. Oh! Kòman la pitit? M pa renmen la mon fi, mwen la chérie, sa k ap fèt? Ou pa fè ti rantre mon fi? Rantre non chérie. Ase m tèlman santi m fatige. Oh, mèsi anpil chérie. Chita non chérie. Mèsi. Pitit m tèlman santi m fatige la mon fi, m t ap fè travay anndan kay la. Kay la te sal anpil. Ah, ou konnen. Sitou ou konnen mon fi mwen menm sèl m pa gen moun ansanm avè m mon fi. Ok, ok. Sa k ap fèt nan manman w menm? Ah, m la konsa cheri, m la konsa ou konnen. M ap bouje ak bagay yo. Se sa l ye wi. Konnen sitou lè ou menm sèl ou pa gen moun pou bay ti blag pou ki ede w fò w reziye w. Se sa menm. O Jezi, fè lè mesye a vini pou l chanje lide nou. Ki kote m pwale? M pa gen pèsòn. Fè lè mesye a vini pou l chanje lide nou, Bondye. Tanpri papa, m pa gen kote m pwale non. Fè l vini pou l chanje lide, silteplè. Fè l chanje lide. Konsa si m te gen papa avèk manman m pa t ap pase mizè sa yo non. Li menm pou t ap pase mizè sa yo. Bagay yo twò di pou mwen. M pa ka manje, m pa ka bwè. Yon sèl kote m te rete, yo vin yo mete m deyò ladan. Ki kote? Ki kote m pral jwenn yon mezon pou m rete? Li bon. Yo te ban m delè 10 jou, jodi a e 10 jou a rive. Fè m chanje lide, tanpri papa. Fè m chanje lide, Senyè. Kòm m tande pastè te di konsa, o, Jezi kapab ede m. Fè l chanje lide m. Fè l chanje lide. Aprè sa, sa w regle menm? Ou konnen m poze. Mwen m pa wè w, m vin wè w. Ah, m kontan ti vizit la wi cheri, anpil. Mèsi. Sa fè m vrèman kontan. Ok, ou ba ekri m bagay sa yo. Cheri, epi sa apèn wi, m te nan sou tele ak telefòn nan epi m ap di mwen kote m jwenn ou la, m ti yon ti mesaj epi m wè si w ta vin epi se a gade m gade m wè w parèt sou mwen. Ok. Non, sa fè m plezi anpil wi. Ok. Mwen fè m santi mwen sèl la, m pa konnen si sa p ap deranje w tankou Pou te ka vin jwenn mwen la nan kay la la, paske m santi mwen sèl kèk lè w te ka ban m kèk ti blag, pou nou ka lè dyalòg an, nou konnen fi ak fi. Pa gen pwoblèm non, depi w aksepte. Sa ta fè m vrèman plezi cheri, paske m santi m sèl anpil, anpil, anpil. Men kilè w vle m vin la menm? Monchè ou te mèt fè sa menm lè w vle, te mèt se jodi a menm ou fè sa m ap santi m byen. Ok, ok. Men m ap rete nan yon ti vizit m te vin ba w tou piti. Oh sa fè m kontan anpil cheri, mèsi anpil. M vin aprè ankò? Dakò cheri. Dakò sis. Mwen mete w deyò cheri. Ok. Tout li se jere sèk sa yo. Men sa k pase, ou te gen madanm a pitit, ou di madanm pa vle wè mouche. Non tonton, m gon timoun m ap pale ak li, m poko gen madanm. M gon bèl ti fanm m ap pale ak li tonton. Yon bèl ti fanm? Se pa ti fanm, m sonje Wang t ap ban m yon nouvèl, Wang di konsa, ou te pote l plent. Non, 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 m te di Wang m plase dat maryaj men m pa di anyen k mal. Epi m te di sèlman n a jwenn. Ou plase dat maryaj pitanm kounya jouk ou menm tou ou renmen deja. Mezanmi tonton si w wè fanm sa tonton menm prezidan pa ka gen. Tonton fò w wè si nèg ki bo zòm ye tonton. Apa timoun pa respekte granmoun menm. Tonton kounya ou pa konnen sa w fè kouri la non. M son nèg m granmoun m pa ka pale anpil. Mwen gen sèl yon neve m ki nan kay la ansanm avèk mwen. Ou wè m pran desizyon an m pa t sipoze pran desizyon an dèyè l. Tonton, bouch ou pap long tonton, m te deja di w sa. Mwen tonton, se yon bon ti nèg m ye tonton. Men sèl sa m di w m gon ti mennaj. Si yon lò ta parèt, ou jwenn yon ti madanm lakay la ke m, m gon ti madanm tonton. Non. Ou wè, ti madanm nan ka vin konn kay la, men se pa nan kay la w ap vin rete ansanm avèk mwen. Nan lè n ap mache la. Se la m rete toutan. Lè w rete toutan nan chat. Se la, e la kay la ye. Nan chato sa? Wi. De tout fason, m ap ouvè kay la pou w la, m pral ba w chanm ou pitanm. Ok tonton. Wong son wong, wong son nèg ki gen defo. Ok tonton, ok m konnen tonton, m konnen tonton. Se li k nan kay la avè m la. Ok, li pa gen men long. Se afè kowonaviris la ki mete li, ki fè l al Ayiti l al wè madanm li. Tonton, sa tou yo ka fèmen tout po kay ak kowonaviris la wi tonton. Non, l ap fini kanmenm gras a Dye. Ok. Salut madame. Bonswa. So, m panse ke tout bagay bon kounye a, pa vre? Wi mesye. Ou pa chanje yon ti lide menm tankou di ou te ka ban m yon chans nan kay la mesye. Non, enkyete pa lòd. Enkyete pa lòd, m pa konnen, m pa konnen, so m vle ba w lòd. Jis ban m kay mwen, go, go. An m kwè ou gen ti sè, pa vre? M kwè ou gen ti sè, ou gen ti fanmi tou mesye. Ban m yon ti chans non m kapab. M pa konnen w, m pa konnen w, m pa ka devye avni pa m. Pou tèt ou menm, bon m pa konnen w, so m bezwen fè vi pa m, ok? Bondye pa touche kè w menm pou ta ban m yon ti chans menm mesye. Waw, pa vin pale m de bagay Bondye sou byen paran m yo kite pou mwen, ok? M jis bezwen tè m, so m bezwen fè kay mwen, so eskize m. Dakò? Eskize, eskize. Epi so pa eseye tounen la ankò. Bezwen la pou m fè afè m, so pou m fè konstriksyon m, epi w ap pale m de sesi, de sela, bagay sa, ok? N ap pral tou rele enjenyè a, so pou m konn sa pou m fè. Oh, gad medam yo pa la, medam yo gentan soti yo pa tann mwen. medam yo la wi, medam yo soti yo pa tann mwen. Ban m rele medam yo. E kiyès ki ap rele w la? Nèg w la? Non. Paske nèg sa pa ka fou non. Jan m ap pale. Wi, paske m konnen nèg sa pa ka fou. Alo? Alo? Li pa tande w. Wi, ki kote w ye la? An, ou lakay la? M te gentan soti, m te gentan rantre sou plas la, mwen ansanm ak Ana. E vre, m pa t panse si m t ap gentan soti. Ebyen, lè m t ap tann ou, ou pa t janm vini. Medam, epa n ale nou pa tann mwen. An nou ta va tann mwen, kòman fè nou soti nou di an m fè twòp tan deyò nou pa ka tann mwen. Vini. An byen oke. Di vin jwenn nou la. Oh, men vin jwenn mwen sou plas la non, l ap pi bon pito. Ah, enben oke, m wè kote nou ye a, m ap vin jwenn nou, pa gen pwoblèm cheri. Enben oke, m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Vini kounya la. Dakò. Bye. Ay, pòch mwen twò piti. Li pa ka rantre nan pòch mwen. Mesye, la kite m pran yon ti 7 tan levanjil. Ye. Men Bondye pa kite nou pran lari. Move tan, kenbe la. Nan legliz, rete la. Sovè nou an t ap veye, sa bèl epi. Yo te di n s on gaspiyay, men n gon temwanyay. Men nou, men nou la, men nou, oh, men nou la, men nou. Nou pa gen bèl oto, men nou, nou pa mache a pye, men nou. Se vre pa gen gwo chato, men nou, men pa dòmi nan lari, men nou. Men poukisa w pa leve pa, men nou, oh, men nou la. E pa janm menm lè sa? E, e, bon mwen sa nèg yo pa ba moun nan men non nèg. Sa sa ye la? Oh, yon ti bra ti ekre. Gade yon moun pa wè lontan. Kòman ye cheri? M pa gwo plimas, sa pa wè nèg la. Cheri lakay mwen m te soti apre sa m te lakay Brina, m rele Brina, Brina di m konsa li sou laplas. Mwen di m fè ti rankont ansanm avè w sou laplas la ou konnen. E vre? Wi cheri, apre sa sa m te vle fè. Ebyen soti m t ap soti. Kote kote lòt la menm kòman l rele? Kès nan wap di pase pran chemen nan. Pase mwen gen plizyè medam. Ban m di w Brina, ou wè mwen menm, m soti jodi a la pou yon bi byen detèmine cheri. E vre? Wi, paske m pa ka antre cheri pou m pa jwenn yon nèg sou wout mwen. Men mwen menm tou m bezwen lòt nèg. Ou bezwen lòt nèg, kisa pou fè avè l? Peye bil. Non. Bon gentan gon nèg nan peyi etranje k ap okipe w. Kòmsi w vle di m konsa, si yon nèg vini la, i ap koze avè m, w ap pran l nan men m? Non cheri, m p ap pran sa nan men w. Non, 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 m pa di m ap pran l nan men w. Men m bezwen lòt nèg. Bon, nèg la deja lòt bò deja. E lè m bezwen pou tèt mwen. E sa, m p ap pran sa nan men w cheri. Si gen youn ki vini la, se pou mwen l ap ye chouchou. Mwen menm nan. Oh. Apre sa, kòman bagay yo ye? Kòman? Ah, ou konnen nou la. Vwala nèg la toujou. Paske ou toujou tann se konm dòmi pou pale avè l. Ou ipokrit konsa, ou ipokrit konsa. Se pa vre, ou konnen m pa ta janm fè bagay konsa. Ou genlè pa tann lè m ap pale ansanm avè l. Ou toujou tann se lè m dòmi. Non, m pa bagay konsa. E vre, li pa di w. Epi gen dèfwa se li k rele m tou. Gen dèfwa tou se mwen menm ki rele l. Li pa di w kilè l ap voye yon moso kòb pou ou ankò. Paske ou twò gen chans ou menm. sa? Non, li te panse sa. Li te panse m te gentan di m gen yon zanmi ki nan kay la avè m, tout sa. Ah, ok, ok. Bon, bon. Bon, m pa soti pou gremesi, non. M pa soti pou gremesi menm, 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 cheri. Se pou m jwenn yon nèg. E pou m, non, cheri. E si w pa jwenn kòman? Non, se pou m antre, m mete kò m ale yon lòt kote. M ap kite kote m chita m ale yon lòt kote m jwenn yon nèg. Paske e pa mwen ki pi devèn, oh. Ou menm, ou menm, ou kout pase ki ou pa menm mache nan lari a menm. Ou jwenn nèg. Pa di sa, wi, m kout se mwen menm m bèl, m anfòm, m gen bèl koulè. Ou vle di ou bèl pase m? Oh! Epi si w wè sa cheri m pi bèl pase w tande cheri. Gade m byen, gade, gade men mwen. Kisa m manke? Kisa m manke? M gen bèl fòm, lè m di w anfen. Ok. Menm si w bèl se, menm si w gen bèl gwosè, ou bèl tout bagay sa yo. Men, ou konnen tou, se pa nan bèl la pou kole. Ou ka bouke bèl, ou ka bouke, mwen pa konnen. M ka bouke kout, m ka bouke pa bèl, m ka bouke nan tout sans. Epi m ka bouke pa bèl, nèg pa m renmen nèg. Vrèman. Ou konn sa k fè w ap di sa? Paske ou kouche lakay ou tout jounen w ap chat ou jwenn nèg. Mwen menm k ap mache nan lari a, m pa, non, mwen wè manman w, manman w ta ebe w nan sen. Non, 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 manman m p ap janm ebe m nan sen, mwen menm se levanjil manman m ye. Enhen. Ou p ap di m, ou p ap di m tout bagay. Li deja byen ta, m ap mache konsa, m pa gen pèsonn. Ki kote m ka rete? M sa se mwen menm te la, mwen menm k ap fè mizè. Kote m pral dòmi Jezi? Kote m pral dòmi? Se pa m li gen kè sansib menm, tandiske li gen sè, li gen ti fanmi, li konn li mete m deyò. E pa menm pa menm gen pèsòn menm, pa menm gen kote m pou ale. Sèl pastè a m te ka, si m te jwenn li m te ka kontakte, yo di m pastè a pa la, pastè a kite kay li. Li soti, li soti, l al yon lòt kote. Kote m pral? Di m non, kote m pral? Saludos, buenas tardes, señora. Mira, tengo 3 días sin comer. ¿Me puedes regalar algo, por favor, para comer? Que tengo mucha hambre. ¿Regalarte? Sí, por favor. Yo te lo voy a regalar, pero no te regalo porque tú no puedes pagar. Está bien, no hay problema, yo lo cojo así. Gracias, que Dios te bendiga mucho. Amén. Bon, m ti kè a tou chèch. Lè m fin manje, m ap wè swaf dlo. E m pa gen kote m ap wè bwè dlo. Li te di m li ta ban m yon ti dlo. Li te di ban mwen, li di m pa tounen ankò. Mwen pa t oblije, m ap reziye m manje. Bwat sekrè kote w twouve? Men, e, ki moun ou ye? A monchè, depi lòt jou nèg, m ap mache, m ap gade pou mwen yon bagay m bezwen jwenn la wi. Ki bagay ou bezwen jwenn? On mizik yo di k fenk tonbe la, m pa konnen nèg kote m ap jwenn li non. Oh, on djaz evanjelik. Se vre? M gen wi. E, ban m nouvèl la menm. Ah, nèg la, nèg, ou konnen, kounye a, ou konnen yo double tout bagay, yo te ban nou 15. Kòman? Yo te ban nou 15, kounye a yo met 15 an, woy. Fè 30 wi. Oh, ou deja konnen, m pa bezwen fin di w. Kounye a la, Ayiti la pi bon pase isit. Ayiti tout de se sèl ti galon lwil. E isit se foun pen yo bay nan lekòl yo wi. Ey fout! Enben, kisa w ap fè? Ou prale nan peyi w? Monchè, m gen m ale nan jou yo. Kilè? M ap kontwole w konnen bagay yo pa bon. Kounye a yo fèmen tout èpòt. Èpòt Miami ak Ayiti fèmen. Èpòt Santiago ak. Avyon pa vole. Oh, m pa bezwen fin di w konpè. Kounye a w konnen e nèg pran ti mizik. Yon ti mizik ki soti, m pral frennen pou ou. Se vre? Stop. Konprann mwen t ap gaspiye, ou te konprann mwen t ap simaye. Se vre? Kòman danse? Mwen t ap gaye, pou mwen pa janm arive. Pran, pran sans sa. Men m ap sèvi yon Bondye ki vivan, li pran sa k dèyè l mete devan, li pran fatra li pran endijan, fè yo chita pami lè. Bonswa. Bonswa. Kote w prale? Kote m vin manje, li rete m pa ka desann, m pa jwenn jan m desann. Si w ka ban m yon ti gout dlo m bwè. Tann mwen la, m al dèyè l pou ou. Ok.